Beats. W ap fè non oswa w ap pran wi pa w la? M pa gen okenn anyen m di w ankò, ok? Cheri, m di non. Dayè, m te achte yon tikè pou m al nan bal, Tikè ap gate. Mwen di konsa pou al ansanm avèk mwen ou pa vle. Mwen menm, m prale jan m vle a. Dayè. Ki se pa se pa leve? Ya. Se pa leve? Ou pa vle. Chak jou yon diskisyon mwen menm avèk ou, mwen m pral nan bal mwen. M pa pèdi tikè a. Non! M p ap rete. M p ap rete. Non! Bianca! Bianca! Beats. Cheri ou genlè fache. Ah bon m te di w m pa tap vini ou fè m vini menm moun yo nou pa wè. Ah cheri ou pa bezwen fache pou tèt sa paske nou te gen randevou avèk moun yo nou pa vini pa bezwen fache pou sa non. Men cheri mwen map tou al travay. Kote w pral? Te nan travay la paske m pa sa pa di se paske m tap fè labou m di. Ebyen ok cheri. Se pa swete w rive lakay dwat pa nan lari non. Dakò cheri. Ooh, 2G Beats. Chak kote l pase m toujou ap siveye l. Sou katye bò lakay la li toujou pase. Lè m gade l sèlman li fè je mwen plezi. Li kanpe pale avè l se te rèv mwen tou piti. Sa k pase? Bonswa Gloria. Poukisa w fè m sote konsa? Tout sa m wè nan rèv m fè l je klè. E nan rèv ou te wè sa? Wi. Kòman w ye? Mwen byen wi. M vle twouve sa wi. W ap pran yon lèkti la? Poukisa w gen yon move konsa? Ou fè m sote, w ap di m sa m gen move konsa. Eskize m, eskize m. Fè yon ti jan paske lè w move ou parèt twò bèl. Sa ap fè m gen plis tandans pou m pran w twò vit. Pou m wè m ap viv avè w. Wi, omwen, omwen la. E sèl rèv sa w fè? Sèl rèv viv avè m ou fè? Men kòman w te ka panse pou yon fi tankou w Gloria, yo, pou m pa ta renmen gen w nan klozèt mwen? Se pa premye moun nan ki di sa. Tout frè w yo di sa. Moun yo di pawòl pa yo. Erezman se mwen menm sèlman ki egziste, m pa gen frè. Ah bon? Se sa. Aprè sa, ki aktivite? Gloria, kisa pou m fè pou m, waaw, pou m posede w kòm yon madanm? Al priye Bondye. M priye deja, chak jou m priye. Se sa k fè w wè jodi a la mwen wè sa nan rèv yè swa. M konnen m ap rankontre avè w vre. Genlè e Satan k ba w rèv sa, e pa Bondye. Sa w di la, w di Satan pi fò ke Bondye, pa vre? Kèt, mesye, gade yon poulèt. Salut, demwazèl. Salut. Sa w fè la ou pou kont ou konsa? Lakay mwen m prale wi. Ou pou kont ou lakay w fredi la? Sa pa anyen, pa premye fwa w wè fanm pou kont yo. Waw, pa ba w manti cheri, m lè w ap vin la vrèman gen pwoblèm anpil wi. Cheri, m wè sa w di a wi, men m pa sou san m la non paske m pa ka pale anpil. Bon, m dakò ou pa ka pale, m ka rive ankò silvouplè? Ah, m pa kwè. Silvouplè. Ah, m pa kwè. A teknoloji sa, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Ban m pa w la pito. M dakò. 9 55 31 58 62. Non se 2 J. 2 J. 2 J. 2 J? 2 J. Ou gen bèl non wi. Mèsi. Ebyen ok cheri, n a wè ankò. Apwopo cheri, ou bliye di m kòman ou rele. Ah, non m se Jenny. Jenny, waw. Super, ki kòm. Mèsi. M ap retounen fè li cheri. Ebyen ok. Dakò. Dakò. Ya. Manman bèl. Depi sa m ap bon cheri kanmenm. Ey, bon men, sa pou papa w fè avè w? Oh oh! Sa pou papa w fè avè w? Pa fè m bagay konsa w menm nan. Gad yon pwoblèm mesye. Tifi, leve, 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 leve. Papa ap depanse pou. Leve. Yo, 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 yo. Leve, leve. Yo. Pa fè m sa, gad. Yo, poze w tande baz. Poze w. Lage m. Poze w, poze w tande. Ou konn sa k pase? Sa gen. Pou kòb papa w ap depanse pou. Lage m. M prè pou m mouri la cheri. M prè pou m mouri pou ou. Tande Gloria. Ok. W ap vin avè m tande papa. W ap vin avè m tande papa. W ap vin avè m tande frè. Deplase menm. W ap vin avè m tande. W ap vin avè m tande. Deplase. Deplase. Oh. Oh. Sa ye pou ou mennaj ou? Ah yon ti gason papa m mete veye m la wi. Kèt menn gad jan yon nèg frekan mesye menn. M tap tiye misye la wi papa poutèt ou menm wi. Mwen ale tande. Kote ou wè l fin wè m nan la l pral di papa m li te wè m ap sesi li te wè m ap sela nan lari a. M ale. Ou ale Gloria? Wi. Kèt. Gloria, banm al lakay ou, si misye kwaze avè w devan la. Non, li pap kwaze m ankò. Epi l pap fè m anyen non. Epi li veye la pou l veye. Ou di ti vakabon sa a ta al ba pou misye ka rete li pral pot papa w plent pou li sa w panse. An nou pa ale pou pa ogmante pwoblèm mwen pi plis. Ah, kite m. Tanpri nan sa di map vin la, m pa janm wè yo, m pa konn sak pase yo epi m pou kont mwen wi, m anvi wè yo la wi. Oh! Baw manti baz yo, pwodwi sa, pwodwi sa menm, pa baw manti. Rèd menn, rèd menn. Jodia, jodia papa, jodia genlè se yon jou, yon jou Bondye papa menn. Oh! Jodia se te beni dèyè frè. M pa konn depi kilè nou te men. Di baz yo, menn. Jodia wè sak rive frè, jodia m travay. Monchè, okontrè nou la nap pran plezi kounya man. Ou pa yon bay yon bèl ti beze man. La pa yon plen dam non. Dam sa pa janm pa voye mesaj ban mwen non. Ah, ou kwè sa, kòmsi ou konn sa. Ou kwè sa menm, lè papa sou mwen ye frè. Bon, an palan de sa menm, kot map, dat map tann nouvèl. Ah, konsa depi Bianca fin pran tèt li a frè, menm yo, m pa janm wè misye baz. Pa bon E manje Bianca ap manje nèg yo. Ah, li konnen frè. Antouka, m gen news pou li frè. Ou te la nan bal zenglen an? Si m pa t la, frè. Ou wè sa k pase frè? Alò, m p ap gen mennaj mwen frè m pou m aksepte l konsa non papa. Oh, m tande pòt la ap frape. Genlè se yo menm. Ban m al gade si se yo menm. Kòman nou ye medam? Byen la madam. Sandra. Ann fèmen pòt la. Pa menm manman. Non cheri nou menm. Ann ale pitit nou gen ze pou n bwase. Fi sa pa janm pa gen zen pi ba moun nan peyi a. Men sa k pase menm m pa tande w. Ah, m la wi, m poze. Sa m konn lè mwen pa ka, ou pa konn lè mwen pa ka. Ou konnen. Nou la. Ou pa wè kòman l ap limen? Bon sa. Ki kote pitit? Ou konnen. Chaje. Ou menm tou ou bèl. Ki kote? Ou vrèman bèl. An palan de sa, kòman nou ye nou menm medam? Esplike m non kòman nou ye. Nou la, sa k ap fèt menm, di sa. Ah, mwen menm la m poze avèk ti mari m Pipo. Paske li viv avè m trè byen. Men li pa gen tan pou mwen menm. Paske, ah, li pa la non, li genlè nan lari a, paske travay li pa ba l tan, anyen menm. Paske men li jere m byen, li bay. Men m pa konn sa k pase l avan yè non. M wè l te mennen m nan bal la pitit. Pitit, an palan de bal zenglen, pitit, ban m ban nou yon zen. Ban mwen pitit. Pitit. Fwa dènyè, mwen menm ansanm avèk Marco ki sòti nan yon ti bagay, fè ti mache. Epi m di l konsa, cheri, ou konnen m gen pou m al nan yon bagay, sa ou pou l al avè m. Wi, se timoun ti legliz, l ap pran pòz timoun legliz, li p ap al nan bal la. Ah, m pa p ba w manti cheri, m ouvè sou li. Kite l nan plas la cheri, m ale lakay m ale, epi m di mwen m pral nan bal la. Pandan n ap pale a, misye ap vini. Kote misye ap vini? Ah, vini papa, vini frè. Kontrè nou te byen bezwen w la frè. Men sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Konnen menn. Chita la papa. Blokis wi menn. Blokis, sa plis ke solèy tonton. Jodi a pa gen fredi non. Sa nou wè? Bon, jodi a n a resi byen mesye, kòman nou ye menm? Oh, ah, monchè. Bon, jan m wè nou rete n ap rele m. Sa k pase kòman? Bon, lè gen fredi nou pa benyen vre mesye. Jodi a la nou ka benyen. Benyen la frè, benyen la frè, son chwa li ye frè. Bon, m dakò son chwa. Sa k pase a frè? Sa plis ke blokis ou te pran frè. Monchè mwen wè madanm m pale de moun nan non papa. Bianca monchè. Bianca. Ou nan Bianca sa toujou? M poko konprann non. Sa k pase menm? Sa k pare pou vòlè bèf pa konnen l frè. Imajine w frè. Bon ban m pale misye, ban m pale misye. Imajine w frè. Ou te konn Bianca t ap soti t al nan bal Zenglen an? Li te di m sa, men nou te gen fache, men li pa t ale. Si men pa t ale. Li pa t ale. Paske, kisa w vle di m? Si se yon lòt Bianca m te wè, bon, genlè gen de Bianca. Kisa w vle di? Ou te nan bal la, pa vre? Baz, m wè fanm sa nan Zenglen. Yo, gon kote menn, chantè Zenglen ap di konsa menn, yo, tout bèl fanm ki anndan, pimpe mouda, pimpe. Baz. Bianca w te wè? Genlè pe yo pe m pou m ap di sa. Deji baz, ou pa rive di misye anyen. Pa gen yon Brazil la, l pa al kwè sou Bianca. Men kote respè gason an mesye? Bon, si nou bagay, si nou bagay, nou vin sou li menn. Non, m dakò paske nou se zanmi m, m te ka di nou se de boul grenn yo. Baz, baz, ou wè mwen menm frè, si se mwen ou menm frè, m pa nan fanm sa ankò frè. Non, la. Oh, mwen, non, mwen menm, mwen menm, mwen ou konnen m dirèk, ou konnen m dirèk. Renmen pa renmen frè, men pa bliye nèg la gon vi pou l fè frè. Ou pa ka pran nèg la menn nan inivèsite, e y ap depanse pou nèg la konsa menn, epi pou yon fanm konsa w al ladan frè. Sa papa, pè a twò fòkè menn. Nou te ka tcheke w lakay ou defwa menn, men pè a fòkè twòp. Nèg yo bay pou pè Jojo a frè. M pa renmen fanm tèt misye non papa, m pa p ba w manti, m pa renmen fanm tèt li non papa. Se deja papa pa w, m di yo lè m pa lòt bò a mwen m p ap gade misye konsa non. Genlè papa misye ye frè jan l ye a frè. Men se m gen santi m malalèz la avèk nouvèl sa m nan kòlèt misye frè. Mwen pa kou bon vin la pou n te Bon vin la men. Sa m, non paske m te gen nan pran desizyon, m di sèl sa omwen ki ka fè m mwen ak Bianca kontinye. Donk se respè, lè m pale li tande m konnen. Paske nou te gen yon diskisyon pou ensoumisyon. Donk li te aksepte pou l te tande m. Men si w di m jan w t wè li nan bal sa mesye. On ti pike, on ti pike l fè sèlman wi men. Ah wè Marco monchè kote w prale. Non mesye, mesye Rosalè. Non mesye Rosalè. Mesye. Ban m di w yon bagay Marco. Ou pa konn. An nou pa konn mesye sou lòt plas la. Marco ban m di w yon bagay anvan w ale. Ou pa janm tande yo di w konsa ke manchèt nan fouwo pa blese men. On ti pike sèlman. Ou mèt kenbe pwovèb w la pou ou. Mesye m gentan malalèz. Sèlman frè jan m te wè pike sa, li pa t ka pa gen dòmi ladan non frè, l al dòmi. Ebyen al fè w tou non papa. Manman rat la, pa okipe l frè. Ah monchè, monchè, monchè. Ah monchè, mawozo l ye, fanm sa menn on vanpi menn, on agripin baz. Yo, m pa ba w manti baz, yo, m pa vle wè manzè baz. Ou wè l ale, kite l ale. Ti mawozo a, lè w ap pale l on bagay, li menm, daprè li menm, li panse se manti w ap ba li bagay. Nèg la lekòl menn, papa l ap depanse pil kòb pou li menn. Ou wè sa m di w la menn? Yo, fanm sa baz, yo, on mouye bab pou n pran nan men l baz. M pa ba w manti menn. Mouye bab, sa k mouye bab la deja? Oh, mouye bab menn, on tache pa w ale baz. Sa fèk sòti? Oh, sa fèk sòti, e non baz la sa menn. Baz mouye bab frè. Ah monchè, sa fèk sòti, m pa t konn slogan non. Oh baz, ah men ou konnen se fòm se mwen k pou vin avè w nan baz la baz. Ah monchè Deji, m konnen ou menm konn ki nèg ou ye. Ah ou konnen. Mouye bab li ye papa. Mouye bab li ye frè, baz mouye bab. Ou konnen mari w te wè, mari w te wè tou. M pa konn kòman sa pral pase men li poko janm konnen, li poko janm di m anyen pitit. Non, mwen m pa kwè sa. M pa kwè sa yon pwoblèm non, men sèl bagay, m pa kwè w te gen lòt nèg lòt bò a non. M pa t gen moun. Paske w konnen Marco se moun ki jalou li ye. Wi, m konn sa. Ah, m konn sa. Legliz li ankò, epi m pa konn sa k pase Marco. Medam, medam, Se yon moun legliz li ye, epi l ak yon fanm la.